Bonjou, bonswa tout moun. Kesyon kidnapin nan kontinye ap fè pale de li nan 4 kwen peyi Dayiti. Dimanch vè 8 è diswa, se te tou pa Joana, yon jèn dansez, chantez, ki pase anba woulo kidnapin lan. Plizyè fanmi, zanmi Joana foule beton an, di nou ravisè yo mande 150 mil dola vèt kou powo pou libere jèn dansez sila, ebyen madi 19 janvye a, pou di non ak monte fenomèn kidnapin lan, abitan k ap viv nan zòn Kanapevè yo, nan solidarite ak fanmi viktim lan, paralize sikilasyon an nan zòn sila. Pale pou nou te sou plas, ann swiv pou plis detay. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, nou di w mèsi anpil paske n konnen w pral fè sa lè w fin gade videyo a. A ou menm ki te gentan abòne, n ap di w mèsi anpil pou like ou yo avèk kòmantè ke w kontinye mete sou kè nou. Wi, yo sot tire la maten. Nou pa ba goud. Nou pa gen kòb. Nou pa ba goud. Nou pa gen kòb. Nou pa ba goud. Nou pa gen kòb. Nou pa ba goud. Nou pa gen lajan. Libere Joana Dorcéus. Wi. Èske w t ap viv menm kote ansanm ak Joana? Non, Joana Thomassin 32, mwen menm Kanapevè Site Meriken. Fon ti pale. Site. Èske m gen mezanmi? Ann serye. Fon ti pale n de Joana. Joana Dorcéus se yon moun ki pa janm nan kont a moun. Depi w wè l se gang, li chante l danse. Joana Dorcéus, tout sa l genyen se pou moun. Li prive fanmi l pou etranje. Tèlman l gen kè imen. M pa t janm konn si Joana te gen ènmi mwen menm pou jan l ye. Se kounye a kote yo kidnape Joana devan baryè lakay li, mwen wè Joana te gen ènmi. Mwen di moun sa mèsi ki fè sa. Mwen di mèsi anpil ki gen kouraj ki kidnape Joana Dorcéus. Jodi a pou l ap mande m 150 mil dola ameriken. Yon ti machann chabon m ye, m ap vann machann chabon pa 3 dola, 5 dola. Pou m ka jwenn 150 mil dola ameriken. M mande entènasyonal, lemond antye, leve kanpe pou yo libere Joana. E sa m mande. Èske li t ap viv pou kont li nan kay lan? Li gen 2 pitit, li gen sèvant li, li t ap viv avè l. Èske ou menm ou pale ansanm avèk Joana lè ravisè yo te rele w la? Nou poko janm gen okenn nouvèl. Nou poko janm pale a Joana. Kounye a fò w fè atansyon e pou lè w pral bay kòb la oubyen e sa w pral fè a pou se pa avèk move ravisè oubyen bon ravisè ou pale paske fòk ou pale ansanm avèk pitit ou. Vwala. Men kòman ou fè aprann ke yo bay, yo mande nou 150 mil dola, ou di pa nou pale avèl? Nan telefòn, ravisè a te rele nan telefòn. Se ou menm li te rele nan telefòn? Se kouzin mwen, se kouzin. Bondye ap ede nou fè sa nou gen pou nou. Men, madam, ki mesaj w ap voye ba PM jout avèk prezidan Jovenel? Kisa w ap di moun, kisa w ap di jout avèk Jovenel? Prezidan Jovenel, mwen te vote w, mwen te kwè nan ou, paske w te di m konsa Ayiti pral chanje. Men jodi a, pitit mwen konn itil ou. Lè m t ap fè kanpay, m te kanpe Kanapevè pou ou, prezidan Jovenel. Lè w t ap fè kanpay, nou te kanpe la pou ou, pou w te kapab prezidan. Men jodi a, kòm rekonpans mwen jwenn ann Ayiti, se pitit mwen yo kidnape prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel, ou konn Joana Dorcéus, jwèt la sè, nou konnen l. Men foto a, madan Jovenel men ni. Mwen mande w prezidan Jovenel, m konnen ou se prezidan Ayiti, ou gen pouvwa tout kote nan tout kouch sosyal. Mwen mande w pou fè yo libere Joana Dorcéus pou mwen. Yo pral kòmanse 32. Vivan! Vivan! Libète vivan m vle. Gade, yo pran l 8 è diswa, dimanch devan baryè lakay li. Gade l ap di, pa ban m kou, pa ban m kou, pa fè sa. Joana ap di kidnapè yo pa ban m kou, pa fè sa. Ayayay, mezanmi, kou a fè mal. Yo ban m kou a, kou a fè mal. Mèsi, nou pa ka kite pale sa paske li ap fè nou fè sa. Pa janm manje non. Ban nou yon pawòl. Se pa, ou konnen sa k ap pase nan peyi a, se ke dirijan yo demisyone. Prezidan Jovenel demisyone a tout ekip li a. Ou wè l kapab voye polisye vin debare. Men li p ap janm voye polisye yo lòske nou gen pwoblèm. Kòman ou konnen yo ka fè jounen jodi a pou prezidan rive nan moman sa a ke chak moun yo kidnape l pa di yon mo, l pa di krik, pa di krak. Li gen kòb pou l peye moun agoch adwat pou siveye bouch moun rapòte. Men jounen jodi a, se ase. Yon prezidan peyi pa kapab rive nan moman sa a pou se konsa pou l wè chak jou kidnapin ap fèt nan peyi a. Pitit peyi a ap mouri. Jounalis, medsen, doktè, agwonòm, tout moun. Gade yon jèn fi kote fanmi l, Jackson, A tout manman podyab Jan Lwi, Jèt ki kanpe la, pou kanpe pitit li pa kapab viv. Alò men peyi a nou viv la. Nou menm jounalis, nou menm jounalis, se pa posib. An nou gade kòman nou ka fè sa. Paske se pa posib. E Jovenel sipoze sòti, li pa kapab dirije peyi a. Paske si l te ka dirije peyi a, se pa sa l t ap di jodi a. Avèk Locha, nou fè kanpay pou Jovenel. Jodi a men sa m jwenn Jovenel. Mèsi prezidan Jovenel. Pitit mwen jwenn w ap libere l pou mwen. Mèsi cheri. Antouka, mèsi jounalis yo. Mèsi anpil. Mèsi anpil, se nou menm k ap ede peyi a. Kounye a, si gon pouvwa nan peyi a, e jounalis yo ye. Si gon pouvwa nan peyi a, e jounalis yo ye. Pa gen lòt pouvwa ankò nan peyi a. Se jounalis ki gen nan peyi a. Mèsi anpil. Y ap ban m gaz, y ap tire sou mwen wi. Sou kidnapin pitit mwen an wi. M gen 3 jou m pa janm wè l. M gen 3 jou m pa tande l. M pa konn anyen de li. Y ap ban m gaz, yo pral tire. Men li. Sou kidnapin pitit mwen an, men li. Men li. Men li. Men biblo a. Pran foto l non. Lapolis ba w gaz deja? Yo di yo pral yo vin pale avè m. Yo mande tèt la pou m te mande tèt mouvman. Yo di fè moun yo bagay. Kòmanse y ap bay gaz. Mwen di yo mèt tiye m, foto a nan men m. Yo mèt tire m ak foto a nan men m. Y ap tire m. M ap mouri pou Joana Dorcéus. M pa janm pale avè l, yo pa kite m pale avè l. Yo mande 150 mil dola ameriken. Si m pa bay li, yo pa fè m tande. E sa yo di. Madanm DCPJ kidnapè rele m. DCPJ di yo pa ka fè anyen pou mwen. DCPJ di yo pa ka fè anyen pou Yo pa ka fè anyen, yo pa ka trase anyen. Yo pa gen aparèy pou sa, yo pa ka ba yo aparèy. Pa gen pwoblèm a lapolis, men aba kidnapin, retire tout démon sa yo nan peyi nou an, peyi nou pa ka avanse. Peyi nou an pa ka kraze. Peyi nou an pa ka kraze. Peyi nou an pa ka mache pou rive. Peyi nou an pa ka mache pou rive. Koz kidnapin. Koz kidnapin. N ap mande liberasyon pou Joana Dorcéus. Libere lapolis. Libere Joana. Libere Joana. Libere Joana. Libere Aba kidnapin. Aba kidnapin. Tande tonton. Libere Joana! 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 Se manman l. Se manman l. Gertrude Bien-Aimé mwen. Gertrude Bien-Aimé mwen. Gertrude Bien-Aimé. Se manman l. Se manman l. Joana, kòman pitit ou a rele? Dorcéus Joana. Dorcéus. Non, non, yo rele l tou Jwa Dlasèl. Li lè jwe, li danse, li chante. Vwala, mwen jwe a la fami wè ke Joana se yon dansè, danseuse et chanteuse. Yo rele Jwa de la Seine, Joana Dorcéus. Jwa Dlasèl. Libere Joana, libere Joana. Pou l fè yo libere Joana, paske nou pa kapab ankò nan peyi a. Libere Joana. Fòk pa libere Joana, m sot kare met dife, tande. Fòk pa libere Joana. 29 ans. Joana se yon nyès mwen ye. Pitit mare neve mari m. Neve mari m li ye, mari m mouri 12 janvye. Mari m mouri 12 janvye, kounye a nou pa gen pèsòn. Men manman l la. Manman l soti chabon l ap vann, mare ti mare pake chabon 5 dola. Se danse. Yo kidnape l a 8 è. A 8 è yo kidnape Joana. Nou mande jistis. Depi lè sa a nou pa gen nouvèl Joana, nou pa pale. Nou pa gen nouvèl li. Nou se ba yo mande nou 150 000 dola ameriken. Nou pa menm gen 150 000 ti wòch. N ap mande jistis. Jistis n ap mande. 214, 253, 31 253, plak machin nan. Me Joana Jasseis. Enspektè Kanapevè a pran foto m. Lavi m apre yo fin kidnape kouzin mwen an. Non pa m se Senva Jean Wilky. Ok, non pa m se Senva Jean Wilky. E enspektè Kanapevè a pran foto m la. Pase lavi m nan men l. Poukisa l pran foto la? Paske pa rapò ke m kanpe la, n ap revandike pou kouzin mwen an yo kidnape a. Misye pran foto m. Enspektè a rele Daceus Issa. Misye responsab komisarya Kanapevè a. E pa Daceus non, enspektè Kanapevè a. Kisa w t ap fè ki fè li pran foto la? Mwen, wè m kanpe la, mwen kanpe pou yo libere kouzin mwen an. Lavi m nan men l. Ok, lavi m nan men misye. Paske jounen jodi a sa k ap pase a la, ou konprann? Se yo ou konnen sa yo fè ansanm avè m. Paske misye pran foto m, tout bagay mwen nan men l. Mwen depan de misye kounye a, lavi m nan men l. Kounye a, olye polisye a, olye polisye a pou yo kapab libere Joana, Kanapevè, nou pa vin kraze brize, men la sèl choz, Kanapevè se yon kote ki senp. Si yon pitit Kanapevè frape, pou nou gwoupe ansanm, nou bloke lari a, pou nou mande liberasyon Joana. Se manman Joana nou te wè ki t ap danse la devan kamera a. Li santi l pa ka kanpe ankò. Nou menm nan Kanapevè antanke jèn e antanke pèsonèl tou, nou di non, sa pa kapab fèt konsa ankò. Nou pa vin kraze brize, men se nòmalman pou pèp Kanapevè a kanpe pou yo pote soutyen avèk fanmi an, jis pou yo kapab jwenn liberasyon Joana ki kidnape depi dimanch a Tomasen 32. Se sa n ap mande. M pa wè èske gen enpòtan pou moun vin pran foto moun. Lè w pran foto a, sa sa vle di? Sa sa vle di? Nou voye yon mesaj bay prezidan de la repiblik la, bay gouvènman dan lansanm. Nou di li lè li tan pou yo fèmen vàn kidnapin sa a, pou yo kapab chita ansanm, pou yo met peyi a sou yon bon ray. 7 fevriye 2021 k ap vini an, pou prezidan bat bouda l, pou peyi a ka mache nòmal. Ey, yon bagay n ap di ki enpòtan.